sa a, mwen m ap kite l. Yon bon zòn konsa an konsa, poukisa w ap kite zòn sa a monchè? Non men tande, ou di yon bon zòn, tankou ou wè, ou konn konbyen tan nou gen la? Prè de 3 zan la. Wi, anben 3 zan n gen menm. Nou pral manje nan restoran. Chak jou se yon grenn diri, grenn espageti, grenn mayi moulen. An konsa ou gèlè pa fè nouvèl, ou pa mache menm? Kòmsi, an, kòmsi ou vin Chili, al travay, sot travay, vin kouche, manje grenn diri, ou pa fè nouvèl. Kòman? Gen bouyon nan zòn nan papa. Atè kò monchè, ki bouyon zanmi m? Kòman pa gen bouyon? Zòn nan gen bouyon ladan l. Tande. Epi l gen bouyon m pa janm wè bouyon an. Chak lè m ap pase se tou grenn diri. Zòn nan gen bouyon an konsa. Bouyon w di wi. Ou pa mache. Zòn nan gen bouyon. Sa vle di ou di m bouyon, kote gen vyann, gen pa. Kiyès sa? Vyann, lonbrèy, e bouyon kabrit, bouyon bèf, nenpòt bouyon ou bezwen an pou fè lestomak ou zòn nan genyen l, sè ke w pa mache. Monchè, pa pòte m lan manti, mwen m pa pran manti sa nan men w. Ah bon, bon, bon. Èske w vle kwè m wi? Mwen m pa di w kwè m non, m di w zòn nan gen bouyon. Manje grenn diri w ap pran pòz ou w ap di Chili pa gen bouyon. Gen bouyon nan zòn nan atè a la. E, m tande moun ap frape nan pòt la. Kiyès sa? Ah wi, Sifrano, nèg m t ap chèche a. Bon, m pral dezapwouve w. M pral moutre w Sifrano ap moutre w gen bouyon nan zòn nan. Men ni papa. Yayay! Sa ka. Men nèg mwen papa, m pral dezapwouve w. Wi. Se misye, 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 ah! Misye twò fè makak, misye konn kote. Alò, bon ou menm ki moun serye, ou pa konn kote k gen bouyon pou misye sa ap jwenn kote k gen bouyon. Ey, apa m salye w pa reponn. Talè, m ap pale a misye. Frano, mwen k ap fè yon diskisyon a misye la. Misye ap di m depi l vin Chili l ap manje grenn diri avèk kola. M di misye gen bouyon nan zòn nan, misye di manti. Sifrano, gade, m p ap gad misye nan je non. Sifrano, èske pa gen bouyon nan zòn nan? Ok, Sifrano gen bouyon nan zòn nan, Sifrano? Wi, gen bouyon nan zòn nan, wi. Bouyon yo bwè, m konnen gen vyann malanga, e bannann patat ladann nan. Bon, men kite m pale w monchè, o o. Bon, ou ap fè te resèt konsa. Enben m pral gra. Tann non. Gen bouyon. Gon fanm yo rele Alta. Wi. M byen di l wi. Alta. Damou a, li fè bouyon lakay li. On damou. L ap vann nan mache anba. Nan ti mache Babana. Nan Habana. Non, m konn dam nan, m pa konnen l fè bouyon non. Gade, donbòy, malanga. Gade, menm kabrit gen ladann. M pral gra. Enben, si w gra, fò m gra tou. Kòman pou w gra, fò w gra? Gade yon koze. Misye pa vle w manje kay moun li. Ey, pa gen pale anpil, ann ale. M pral mennen w nan bouyon an kounye a. M pral mennen w mwen m konn kote a. Gon pwovèb ki di, De je konn di, manti kaba. Ann ale. Ann ale. Wi, ann ale. W ap fè enteresan. Ey, an konsa, lè ou rive lòt bò a, wè twosi la sa? Yon wèl flak la la. Enben bouyon pral fè, nou pral gwosi ou menm ou gwo ou menm. Fwa kò. Rès bouyon moun yo vin. Ey, misye gwo nèg ke mwen. Ebyen ann achte bouyon. Sèl bagay mwen, sèl bagay mwen devan. Epi tou kontwole Se sa, e sa m tou fè pou fè. Si yo, si bagay la gentan fini menn. Fwa kò. Mwen m pa kwè. Ou pa bon. Ou menm e sento, an konsa e sento mal ye. Men bouyon an An papa. Men ni. Mwen dekouvri madanm. Mwen dekouvri. Genlè se Men ni. Men ni. W ap di Chili pa gen bouyon, gen bouyon nan zòn nan. Ah, pa gen bouyon vre? Wi. Isit la la pou m jete plim. La pou m jete plim. M pral gra. Ou pral gra. Ban m, ban m, ban m, ban m, ban m. Nou pa wè, pa wè, m pral fè vant monchè. Gade plim bouyon. Apa gentan fle yon sèl moman sant bouyon gentan anfle. Nou poko bwè nou sant lan wi. Sant lan gentan fè l gwo nèg wi. Gen nou boy ladan. E kilè gen kabrit la? M panse kabrit gen kabrit ladann wi. Anndan kabrit yo. E non m pap kite w pran bagay sa. Baz, pa gen anyen k pa gen la. Kabrit, bèf. Sa ye ankò. Nenpòt sa w bezwen an la, bagay ki pou leve lestomak ou w ap jwenn tout la. Ou konn sa k pase? Pou konbyen yo bay? Mwen pral separe l ban nou. Pou konbyen yo bay? 4000, 5000, 10 000 pou mezi vant ou ka pran. Gratis wi. Bouyon kabrit. Ayiti loti wi. Gade la nan la wi la vwayaje kounya e kote chodyè bouyon sa vin chita avèl la wi la bon li genlè pa konn sa non. La ou ki vin avèl. Wi la ou. Kounya la ou konn son nou pa. Ti chemiz sa map fè w kado paske l pral twò gwo pou mwen. E mwen. Bon m ale m te la m pale frekan. Men nan m pale konsa konsa ankò. Non non fò m moutre misye yo wè. Kounya an konsa, lè m di w yon bagay wa kwè m tande. Lè m di w yon bagay kounya wa kwè m tande. Gade banm di w pawòl, wè misye, fò nou pa pale sa pou moun tande. Fò misye bwè bouyon wi, misye twò mèg wi. Non, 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 lòt semèn nan m pral grav. Ou konn sa m pral ba li? N ap bwè dèyè a sò Ayiti pou l ka bwè anpil dlo. Depi. A an sèl, avèk bannann. Non, nèg la e patnè w, pa ba di sa. Non, monchè, ou achte bouyon, ou ka kite yon ti bagay pou li. Non, monchè. M pap ba li. Mesye, Lè l fin gra, l pral mesye pa pale anpil. Gras a bouyon Alta mesye, lòt semèn nan nou pral wè jèvrin mwen mesye. Bon mwen menm gade, m pral kòmanse konsa menm. E, humm. Mesye, bon, se pa gras a Alta, m pa t ap janm goute bouyon an. Mete yon bòl mwen, tanpri. Mesye. Bouyon sa pa manke bon tou. Adjon bouyon gou, mesye. On bouyon konsa, sa genlè se on gato. E poutèt sa, gen kèk kote yo pa domine w, non. Mesye, nou ta pale konsa, mesye, m te di m fou pou bouyon an, mesye. Sant bouyon an sèlman m just pran, vant mwen gentan plen wi, mesye. Ou wè ou menm? Ey, si w pa fè, si w pa konn adrès nou, ou p ap jwenn non. Sa k pi bèl la, ou mèt lakay ou, y ap pote l ba ou. Mesye, konn a nèg sa, sa k fè mari fi sa ap mache chèlbè konsa, wi, li bò bouyon sa, ou wè gwosè kòlèt misye? Wi, men gwosè ponyèt li. Ou konn kòman n ap rele dam sa, mesye? Misye fin pran 3 kiyè, kounye a l ap priye. Manman vant nou. Alta manman vant nou nan Chili, mesye. Mesye, Alta, sèl ou k konsa. Wi, apati de jodi a, depi l fè 5 è m tande bouyon gentan bon wi. 5 è? Wi. Bon mwen m p ap ret nan lari menm. Non mwen genlè la m ap tou dòmi. Depi 4 è edmi mwen m ap gentan prese paske bouyon sa m p ap janm bat pou m rate l. Ou pa ka vini pou w vin dòmi la kote w pral dòmi la. Lakay ou pou dòmi pou vin bwè bouyon an monchè, pa gen kabann la. Okipe l, vyann moun yo bezwen manje. Li bon wi. Soprano, ou menm ban m di w sa. Wa konnen w ap mennen lasosyete. Ba la pou wa k ap boule, men pa gen moun k ap pral pran l nan men w. Vwala. E paske m konnen w ka fè va sou mwen. Bon, gade yon bouyon kabrit. Bon, e fwachman, lòt semèn nan, avan, bon, avan desanm fini, m gen pou m pa ka pase nan devan pòt sa a. Mwen k di sa. W ap gwo nèg ke mwen. Sa misye ap di la a? Ey! Pap, apre konsa w ap gwo nèg ke mwen. Apre bouyon sa nou pral fè defay. Kiyès sa? Non, lè w fin bwè bouyon sa a, kouche w dòmi, kisa w ka fè ankò? Nou pral fè defay. Pou mwen sou konn tire kout pwen. De fay? N ap fè de siks, e pa fay. Gade m bwè bouyon la, m gentan fè lestomak. Gade m. Gad misye te byen mèg. Depi lè m kòmanse mennen l ka Alta. Bouyon ka Alta, manman vant nou nan Chili. Bouyon an m vle nan tout kò m nèt. Tout sa. Mwen m p ap di sa l fè m, paske si m di sa l fè m, ou ka rayi m. Wi, bon timoun, an konsa, an konsa, bon, bon pè. An konsa sa w wè la. Anndan kabrit lon bouyon, nan Chili City. Mezanmi o. An konsa sa w wè la. Pou sa misye gen la? An konsa bon timoun ou ye? No. Ou fout odasiyis la wi. Ou wè misye k ap pale anpil konsa? Li pa, madanm li te ka fè bouyon, ti kòb li ba la pa ka fè bouyon. Nèg sa, e nèg k ap kache pou l rale 50 goud bay madanm. Madanm ou pou w ap bay kòb. Ou pa bezwen kache. K ap kache. Enben. Kite bay sa wi, si ou menm. Gade nèg gen defo, e Sifrano sa. Li visye, li visye, li sanwont, li mal pou mouri. Enben sa pa anyen. Ey! Ou wè towo sa w wè la? Avan yè m wè l on kote. Li poko di pa wè m. L ap manje pen a tomat. Kounye a l ap bwè bouyon. Mesye, bay pen a tomat sa a. Gen anpil nèg isi m wè ki pa ka fè moun non. Viv Alta bouyon! Chak samdi. Ou mèt di sa fò! M santi m ta goumen, m ta batay. Viv Alta bouyon! Lè w sot nan lari a w al batay. E pa sou tab Alta w ap vin batay la. E pa sou tab la la. A e premye fwa l ap bwè bouyon, kounye a w pral batay sou tab pou kraze bagay li la. Moun gen defo kite l lakay ou. Misye kòmanse nève, talè m talè m nève. Ey, mesye Fano. Enben, depi w gentan nève, m gentan kanpe anvan w, frekan. Non, ou pa ka fè bri lan kay moun nan. Yo ba w bouyon, bwè bouyon ale ap bay fè bri la. Depi w pale la, m fon bri ankò. Enteresan. Bay vag. Afra menn, kite visye non, visye w Epi nèg la renmen nève la wi. Ou voye m nève. E men pou te leve sou mwen. M ta pral bat granmoun. Ou gran pase m pral bat ou. Nan flamon m fèt. E men ou gen dwa pa janm wè desanm ankò non. Bon m gentan ladann deja. Ou pou ta leve men sou mwen pou wè. Bon m gentan nan desanm deja m pap wè li. Gwo pawòl pè a di la. Pa di l anyen. Frekan. Enteresan. Ah mesye m pa vin la pou ti diskisyon sa. An konsa Sifrano kite m bwè bouyon trankil tande. Ou wè lè w bwè bouyon sa gon chalè k ap moute sou e li k ap fè w gwo nèg. An konsa gade. Ou wè bouyon sa? Gon fi, gon fi m sonje lè m te Ayiti konn fè bouyon sa. Ey, yo pa di fi, yo. Fanm. Yo di fanm, frekan. Aprann gen disyon. On fil. Se fanm yo di. Ou wè bouyon sa, gon fi k konn fè l, on fanm. Ou konn kòman l rele? Leika. Pitit fi m lan, oh! Si l ba w on bouyon, ou pa al bwè bouyon kay lòt moun non. Leika fè bouyon, bon bouyon. Enben pa gen pwoblèm. An konsa, e pa dam sa kòmsi lè madanm ou konn ap fè manje ou konn kite manje a sou tab la ou al bwè bouyon lakay li a? M pa di w sa pou m konnen w tripotay, m pa ba w pral pale non. An konsa, vant mwen gentan plen. Si w mèt Non, la. Non, mwen. Paske apre sa pou al kriye, m konnen w. Mwen pran la, monchè. Vant mwen gentan plen. E sa se anndan kabrit. Ah, la, la, tu mesye. Zanmi. Lontan m pa manje bagay sa. Gade, gade gwosè on gwanou. Mesye, sa la, wi, m gen lontan m pa manje bagay sa, wi. Gad gwosè on gwanou nèg yo. Kòman l rele? Gwanou. Gwadou, misye, ey. Gradoub. Ah, bon, m fè la liaison. Fè la liaison. Ale di, ou konnen ke nan granmoun nan m tire. Tande, tande. Ou wè si m pa t m p ap di sa pou fò bon pou n tande. Si m pa t byen avèk mari Alta, m fout pèdi Alta. Ou t ap resi moute on dènye mòn. Nèg sa, nèg Leyogàn li ye wi. Kibò? PA. Kibò m ye? PA. Nou pèdi an konsa. An konsa. An konsa. Nèg Leyogàn mari Alta ye wi. E ta pral touye m? Ah! Ou ta koupe kann lòt bò, monchè. Pito e touye l te touye w, pè a. Oh oh. Ou nèg moun mouri Chili pou. Gen de bagay nèg fè w, pito e touye l te touye w. Nèg Leyogàn nèg la ye wi. Bon. Nou konn kòman m te fèt? Pè a pa di bagay sa ankò tande si w pa antò. Bon, daprè sa k gen la, m gentan pa ka bwè bouyon ankò. Mwen menm tou wi. Alta ban m twòp bouyon. Mwen m ap bwè tout nèt. Bouyon sa tèlman bon, m ap tou ale avèk bòl la lakay mwen. Ey! Gade! Ki visye sa li menm, li p ap kite non. Non, m pral avè l lakay mwen. Ey, depi kounye a tande! M al a bòl la. Referans lan se kay Alta l ye. Lè w al a bòl la, kisa ba w, konbyen, konbyen moun bòl pou yo vann? Enben, lè y ap pot lòt bouyon ban mwen, y ap pot yon lòt bòl, mwen m ap bay sa. Nonm sa. M al avè l. M tal pwoblèm. Pa gen pwoblèm, tande. Wè misye al avè l vre. Mèsi anpil. Ey, lè l avè l la, pou l al se pou l manje demen si Dye vle. Wi. Pa gen pwoblèm. Ou menm ki ta renmen sispann mèg, enben w ap moute anba limyè wouj la, lan ri ki moute anba limyè wouj la ki rele Eduardo Frèl Montalva a. W ap rele lan 35 45 04 48 pou yo kite bouyon pa w la pou ou, anpi yo fè l a domisil tou. Ou gen dwa ret lakay ou rele, y ap pote l ba ou lakay ou. Pye bèf pou pye bèf, n ap pran kal pratik pou nou sispann manje grenn diri sèch. M ale pou nou pa di e pa mwen ki te di nou sa.